Dibango, dibanga, dibango. Chante non, dibanga, dibango. Dibango, pi fò. Go, dibanga, dibango, ben keleng tanda, dibango, dibanga, dibango, dibanga, dibango, dibanga. Adjani chache kote dlo a, gon lwa k pral antre. Gon lwa k pral antre. La n kòmanse pran nèg la. Adjani chache kote dlo a, gon lwa k pral antre. Chante non. Chache kote dlo a, gon lwa k pral antre. Bèl fanm! Kote kòb ou pote pou travay la fèt la? Ah, meni. Ou fè travay la. Ou pa t gen kondisyon. Ou pa t gen kondisyon sa avè nou? Non. Kisa w gen ki presye sou ou, ou panse lwa ap renmen? Paske lwa renmen chante bizango, bizanga. Wi, li kap tande bizango nan kas la. Sèl kas a telefòn. Mete atè, mete atè. Lwa bezwen ni kas ni telefòn pou l tande dibango, dibanga. Zimbango, zimbanga, zimbango, zimbanga, zimbanga. M ap chante mete atè, m ap chante mete atè. Se moun ki rebèl, e sa k fè travay li yo p ap fèt la. Zimbanga, zimbango, zimbanga, bango, zimbanga. Depi w wè l pa vle retire nan zòrèy li pou li. Wi. Zimbango, zimbanga, zimbango. Bèl madanm, jan w wè m di w lan, ou mèt ale. Pa gad dèyè, depi w gad dèyè ankò travay la mal fèt. Travay m ap fèt sèt fwa si. Travay w ap fèt sèt fwa si. Moutre l nèg la papa. Men nèg la, wè l men nèg la. Men nèg ou. Epi ba l boutèy la tou papa, ou bliye ba l boutèy la. Boutèy sa, li gen nèg ou a ladan l. Lè w rive, m p ap ba w mouchwa non. Lè w rive, w ap benyen avè l. Epi tou, chak maten, w ap benyen avè l, e pa anpil non. Yon ti kal bagay pou benyen epi tou. Si travay ou pa fèt, ou mèt konnen se ou ki te mal gade m, oubyen tou ou te voye je dèyè. Ou tande? E si w fache sou lwa, bagay la p ap bon non. Depi w fache tou. Fò w ri, fò w fè ti ri tou, fè ti, fon ti ri. Fon ti ri, demwazèl ou rebèl. Ok, wi, se konsa. Depi w fache tou, travay la p ap bon. Wi. Ok. Hein, papa, e benyen pou l benyen avè l, wi. Wi, l ap benyen ansanm avè l, egzakteman. Epi mete l anba tèt li, met boutèy la anba tèt li. Yes, kò, egzakteman. All right, all right, all right, all right, all right. Men boutèy. Dibango, dibanga, dibango. Sa w di pou m fè avè l? Sa yo konnen. M bliye. Madam, e pa li k t ap pale avan, e. Nadji. Nadji. Nadji, se ou menm? E konsa tout pwomès sa yo, Dani? Donk ou bliye m, pa vre? Kòman w ye bebe? M la, m anfòm. Pa janm wè w. Depi kilè w vini menm? Sa ka gen 2 semèn depi m vini. E depi lè m vini an, m ap pede chache w, donk m pa ka wè w. M tèlman panse avè w. Plizyè fwa mwen te pèdi nimewo w. Mwen te vin rejwenn li ankò, ou sonje lè ke mwen t ap pale avè w lan? Epi annapre, telefòn mwen te vin pèdi, tout sa ki fè mwen pa ret konekte avè w cheri. Men, èske w panse ke ou toujou menm jan avè m? Ou toujou gen menm santiman pou mwen? M santi m koupab. Èske tan ke, tan ke nou fè nou pa tande, nou pa wè an, èske santiman w pa chanje pou mwen? Èske ou toujou menm moun nan? Avan tou sa, ban m poze w yon kesyon. Lè m t ap vin la, ou te raple w kiyès? Anfèt, mwen se pa bliye ke mwen bliye w lè w wè mwen etone an. Sa k pase? Kòmsi m wè Nedji m te genyen an se pa li m gen ankò. M wè Nedji vin pi bèl, vin pi anfòm. Se pou sa ke mwen etone. Ou gen yon fanm ki rele Nedji paske mwen se Nadji. Ah bon? Dezole chè. M pa gen fanm ki rele Nedji. Sa k pase? Lwa, e lwa. Lwa gentan ale, ale, ale. Ou mèt ale fè sa w kapab la avè l. Men sèl sa m sonje di w benyen avè l, fè twalèt ou avè l, mete l anba tèt ou. Men m pa konn rès ba yo si w ka fè lòt avè l. M p ap kwaze nou yon twazyèm fwa ankò non. Depi w kwaze nou ankò, ou mèt konnen ou gen bon je. Enben ok. Enben ok, pridan wi. Mèsi. E atansyon pou pa frape pye w tou. Depi w frape pye w, tout bagay ap gate. Fò w mache lan. Epi l kout. Gad wotè l, Jilo. Epi e sa k bezwen nèg la? Pa m kaka. Monchè, bagay la. Bon, si n pa t byen la, si te sèl ou l te kwaze la oubyen mwen menm, e djòl nou l t ap fann la wi. Jilo, bagay sa n ap fè a nou ka mouri wi frè. W ap mouri bro, ou gen lwa. Si yon gason parèt la, jan fanm sa vini l dedouble la, si yon gason, ba l tèt wi. Si se yon gason monchè, m disparèt. Kaka voye. Ok. Epi, tout lè l vin ankò, lè l vin ankò n ap renmen avè l. Non. Ok, ok. Kòk, non monchè. W ap pran zòrèy sa. Ok, a ou kòmanse ap fè, enben koupe telefòn nan. Ok. Apa m pral fè tout. Ah! Ok, oh, ok, ok. Dibango. Dimbanga. Ah, Dibango. Nou bon sou malpouwont. N ap toujou bon sou yo, yo pa. M chape de nou an, baby. Ah bon? Ou chape de non an? Wi, cheri. On moun ki enpòtan pou ou, donk non l echape w. M panse sa pa yon gran pwoblèm, baby. Dadou, ban m tounen w kesyon w sot poze m nan. Ou si ke w toujou renmen m menm jan? Nadji, se toujou menm Dadou an. Menm nèg ou te gen annavan an. Anyen pa chanje. E sa m wè. Toujou gen menm santiman pou ou, baby. M pa remake sa non mwen. Sa k fè w pa remake sa, cheri? Paske w chanje. Chanje de kisa, baby? Ou bliye m lè m vin la, ou bliye non m. Tande, cheri. Kòman pou te bliye m ankò la? M jis etone de fason w vin pi bèl. Fason w vin pi nice. So, ou chanje vrèman, baby. Ou pa t menm moun ke ou te ye annavan. M tèlman santi m kontan paske m retwouve w. M ta swete ke m pa sèlman rewè w ankò. M swete ke m regenyen w nan vi m ankò. M vini, but m pa vini pou m retounen ale ankò. M panse ke m ap tou rete fwa sa a, e m panse ke relasyon nou an ka kontinye. Sof ke m pa t atann ke w t ap akeyi m konsa, m panse ke w t ap sonje m. Franchman, m desu Dedou, m desu totalman. Jan m te panse w t ap ye a, w pa konsa menm. But dezole si w wè ke lè m wè w m etone cheri. Ok? Pa met yon panse negatif nan tèt ou. Sof ke m jis etone de fason w vin pi bèl baby. Ok? Antouka, e pa sa Rega w te di m non. Nadji, èske w respekte tout pwomès ki te fèt yo? M panse sa. Ou panse sa? Men se pa sa. N ap swiv kòm nan yon relasyon n ap tounen but sa pral depan de jan m wè ye. Antouka baby, eseye bliye tout sa k pase. Bliye tout jès, tout rega. So ann kontinye jan ke nou t ap frape a, jan ke n te ye a. Bon ou pa son, ou pa mande m kòman m ye, sa m te regle pandan tout tan sa ou pa wè m nan. Panse ke cheri, Konsa. n ap pale plis de sa. M te jis anvi wè w twòp. Fò m te konnen tout sa yo, tout sa ki enpòtan pou avè m baby. Ok? Dakò. M panse ke nou pral yon lòt kote pou n pale, pou n chita. Nou pral nan ba, se sa? M panse sa. Ok baby. Moman sa ou te manke m, m pa Kòkòt, kòman w ye? M la wi pitit. M gen doulè la nan jwèt mwen. Sa w gen la? Ah ou konnen kòm dabitid. Bon, son fason kòkòt, son bagay wi m fin esplike w la. Kisa l ye la menm? Hum! Avanyè m rankontre ak ti Endji. Sa w gen la? M pa gen non. M annik di w Ti MJ m wè w ban m yon rega, sa k pase? Se pa anyen non, ou konnen m pa santi m byen, ou mèt pale wi. Hum! Kounya kòkòt, m rankontre avèk Ti MJ. Kounya, nan pale, men mwen l ap eseye konvenk mwen wi. Sa l ap di w? Konnen gason l ye. L ap met may. Nan kisa? Nan ki sans? N ap pale. M pa konprann sa w di non. Sa k pase menm? Sa w avè Dèdou gen la menm? A frè m genlè menm bay Dèdou vag. Sa k pase? Se kòman sa? Dèdou, Dèdou chanje. Dèdou pa t konsa. Dèdou chanje, pa t konsa. Kòman, kòman ou eksplike sa w di a la? Dènyèman, m kwè m te gen yon randevou avè l. Men pandan ke m ap vini, m tande l ap pale nan telefòn avè m. Avèk on, a on moun oubyen avèk on fanm? A on fi, a on fi. A on fi, ou jwenn l ap pale a on fi? Pou jan l ap pale a, li pa ka pale a on gason. L ap di fi a, li p ap twonpe l, e sèl li l genyen, l renmen l anpil. Dèdou kòmanse. Dèdou k ap fè tout, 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 tout demagoji sa yo. Wi frè m. Anplis ke jan m wè l ap pale avè l la, Dèdou genlè avèk fi sa lontan. Pou jan, kòmsi bagay l ap eksplike l yo, bagay moun ke l ap di l ke li p ap twonpe l, li mèt kwè l, tou sa l renmen l. Dèdou pa konn di m bagay sa yo. Bon, èske, èske, Mama, èske se pa manti w ap fè sou Dèdou? Paske m pale avèk Dèdou twòp sou kesyon bagay sa yo. Frè m, e ou menm ki a Dèdou tout tan, èske Dèdou pa gen lòt moun? Non. Pou mwen menm, non. Dèdou pa t konsa. A kòkòt, gran timoun ou ye. Men w konprann sa m ap di w la. E pa si m pa konprann sa w ap di an ki fè m bezwen pou w fè m konprann nan non. Bon, pou m byen di w, kòm ou se zanmi m, m ap di w sa. M te deja di w m te gen santiman pou Ti Ench. Bon, sa w ap di la? Kisa? Sa ou te di m? Pale m ap pale, men kite m pale, tande m avan. M ap tande w. Bon, avan yè, lòt jou, m te rankontre avèk Ti MJ. Men, jan m wè la, si m pa pran tèt mwen, m ap tonbe pou Ti MJ, franchman. Pa di m non. Sensèman cheri. Vrèman? Wi. Paske m renmen nèg la anpil. Men kòman sa? Men lakay ou m vini. Nou di ale, m di w m pa t santi m byen. Kounya m ka di w ale. Kòman m ale a? Ou mèt ale, m pa t di w m pa t santi m byen, ou mèt ale, w a tounen yon lòt lè. Men m poze w yon kesyon. M ap tande w wi. Mwen renmen TNG. Poukisa w poze m kesyon sa? M jis anvi konnen koz a chak fwa m pale w de li se toujou anpil pawòl, meprize m bagay sa yo. An si m ap mete w an gad de yon bagay fò fòk renmen pou m te renmen TNG pou sa? Humm frè menm yon ti bo Dadou pa dwe fè avèm m pa konn depi kilè Dadou pase menl sou kòm Dadou sa. Bon lè bon lè Dadou pa vle pase men sou kòl la kisa kisa l vle w fè menm? Genlè m nan mastibe tèt mwen. Pa kwè bagay sa. Ban mwen ban mwen ban mwen 2 minit ban m eseye rele Dadou. Sa sa biza anpil wi. Yo Ki bò w ye la menm? Vin kote m bò e bò Fosrèf la. Yeah, vin, vin, vini kounya zou. Pa gen danje. Se, franchman men, m pa ka kwè paske m pale de Dadou twòp, twòp, twòp de bagay sa yo, baby. Dadou pap chanje. E si w wè Dadou pa chanje, se pa fòt mwen non mara, m fè sa m kapab pou Dadou omwen ta alèz ansanm avè w. Ou konn sa k fè m mal frè m? Se ke m pa ka mache nan lari a. M sot lakay la, m tande men ti fanm nèg lòt bò a. Tout moun konnen kisa l ap regle nan lari sof mwen menm ki pa ka konn sa l ap regle. Bagay sa deranje m. Sista man, sa m fè ankò pou Dadou sa? Dadou sa ban m pwoblèm. Ouff. Li la. Oh, otorite. Baba yo. Yo, sa k ap pase w konsa la ou menm? Kòman menm? Bon, sa w ka fè mara la ankò la ou menm? Mara plede foume bay enbesil. Non, m la lè w ap pale kontwole bouch ou. Frè m prale wi. Non sista pa fè sa cheri ok. Tann misye pale ou menm tout. Paske m la w prale a? Antouka frè m pale. E sa w fè mara? M pa fè mara anyen frè m. Mara jis wè m ap pale a yon moun nan telefòn, pa menm tande sa m ap di moun nan. A kiyès? Kiyès moun li te ye? Ti mesye yo, e Ti Tòm avèk Mayson. Mwen te gen mal etidye avè yo. Ou ka di, ou ka di, ou ka di Dadou pa site non. Èske se avèk gason misye t ap pale? Oh men, men, men Dadou masisi kounya. Kòman l ap di yon gason l manke l la? Nan bouch mwen tande pawòl sa a. Sèl ou gen? Sèl. Enben m pa t konnen. Ou ban m di w, Mara, ou gon ide? Ou gon ide? Ou bezwen fè yon bagay ki fè w ap envante pawòl konsa? Santi m ap fè sou ou? Franchman, m pa konprann ou. Anplis ke gen moun la w ap bay manti, w ap ban m menm sa w te bay la ankò. M tande w ap pale avèk fi a. Sa vle di ou pa renmen TMG? Non Roodjy, m pa renmen TMG. Ebyen Mia, se pou ou, se poutèt ou menm ki fè m pa t vle kolabore avèk TMG. Kòman sa? Poutèt ou menm, kòm m panse ke ou te renmen TMG, epi mwen menm, a chak fwa l ap pale avè m, m te vin oblije ap repouse l. Kounye a w p ap repouse l ankò? Non. Bon, w pa renmen l. Bon, m renmen nèg la. Ben ok Loudjy, n a pale yon lòt lè. Mwen genlè pa kontan kòkòt. Kòman sa m pa kontan? Fason m wè w ap reyaji avè m nan. Se pa anyen, ou konnen m te di w m gen doulè deja m pa ka rete. Ou mèt ale so pou m te ka fè yon ti kouche. Enben ok kòkòt. M te kontan wè w mwen menm. Mwen menm tou m te kontan. Enben ok kòkòt, m ale. Dakò. Pandan m kouche lakay mwen m pa santi m byen epi m menn m santi fò m ta wè Mara epi m leve m pase bò lakay li nan chans pou mwen m wè l m pale avè w de Mara pale avè m Mara repouse m frè m men m pale li pa vle pale avè m li di m deplase bò kote l li pa ka tande m. Men Dedou menn èske w panse menn bon byen ke m pa konn avèk kiyès ou t ap pale men èske w panse Mara t ap osi fasil pou l te gentan aksepte pale avè w pandan l vin tande w ap di yon moun ou manke l sèl li genyen paske si m manti m manti apre l bro se sa li sot di m la. Se sa l panse m t ap di menn men poukisa pou m ap bay manti. Sa w vle di la kounya a? Sa vle di tèt mwen pa dwat, pa vre? M tande w k ap di fi a ke li manke w, ke tout bèl ti moman n te pase yo manke w. Epi e sa w vle fè m konprann la? Ok, menm lè se a yon fi m t ap pale, poukisa aprè m deplase m vin kote w, ou pa Men kisa w ta pral di m? Ke se pa yon fi w t ap pale, pa vre? Dadou, konbyen fwa m pale w menn di w yo menn jere may ou menn? Sa pa fason konsa menn. Sa vle di lè m pale avè w menn, sa vle di menn m pale an ven? Ah monchè. Chak jou menn Mara vin kote m menn, kè Mara pa janm fè 2 jou kontan non menn. Ah monchè, Yo, ban m di w menn, Mara se fanm ki tèk tèk tou wi menn. Nenpòt ti bagay la wi menn. Kreye diskisyon wi menn. Menm lè w wè mwen avè l alèz kounya la, yon mesaj k ap monte sou telefòn mwen sèlman, l ap kreye vye diskisyon k pa menm enpòtan menn. Tout fanm, tout fanm tèk tèk wi menn. Se jan ou pa fè fanm nan kwè nan ou a ki pral rann li alèz wi menn. Tout fanm frè a pòt menn. Ou konprann? Sa vle di menn fanm nan li menm, fanm nan just vle pou l gen yon minimòm konfyans nan ou tou senpleman wi menn. Epi w ap wè Mara p ap janm fache avè w ankò non menn. Ou konn sa k bèl la frè? Menm vye nèg sa k tou sal li konn ap manje nan lari a wi. Li ap pale m de Dadou wi. Gade yon tenten mezanmi hee bon sa Loudji vin dim la tonnè krazem li pap gen ti MJ nan men mesye m sezi wi oh m te oblije fèl ale m pat kapab oh Loudji pap kapab kote Loudji ka jere sa ah monchè tifi an gate sanm la wi ah. Bagay sa pou monte femal la wi. E fi lap palem nan on sexy m pa konnen an. M te wèl sou telefòn Dadou a. Epi Dadou sòti poul di men tèt mwen k pa dwat. Eksizem frè men se pa ou k la m ta fout misye on sèl kalòt. Ale tande frè, na pale. Sa. Ou wè la Dadou? Ou wè la? Bra mare nan mouda. Siman depi lap pale de sexy la, pa ka pa Mia. Yo, m gen enpresyon Mara gen kòd telefòn mwen menm. Kòman l fè wè foto sa? Yo, si Mara konnen tankou ou avèk Mia, mwen menm mwen Mwen menm kòm bon zanmi w, li konnen m ta okouran men Mara ap tou lave lamen avè m wi frè m. Li pa okouran de bagay sa. Sitou kòm men dènyèman men ou al fè m fè yon bagay ke m pa t menm vle men. Pandan Mara fè m konfyans, ou fè m al chita nan yon restoran ak yon lòt fanm kòm konseye w ankò. Bon la si w mouri la menm menm tou m ap pot peche w wi paske m apiye w nan voksal ou yo men. Nan voksal monchè ou konnen. M renmen fanm nan menn fò ke m fè fanm nan plezi fò w la tou e pa frè m ou ye. Tout sa m ap fè ou pa sipoze okouran. Wi men, m admèt m se frè w e m pap janm pa frè w jou. Men tou ou menm, lè w ap aji tou, eseye aji a bon sans ou. Eseye aji avèk prensip tou menn. Paske yo, m ap, m ap, m ap, m ap redi w sa ankò menn. Ou pa premye nèg k ap jere 3, 4, 5 fanm. Èske w konprann? Sa vle di, ou ka fè tout fanm nèt gen konfyans nan ou menn. Sa vle di jere may ou menn. Bon, ou wè la men ale la. Sa vle di se gran may la menn nou pral eseye mete la menn pou retounen fè l vin jan l te ye avan la ankò. Sa vle di menn Dedou fon jan pou rele Mara menn. Epi yo, m ap retounen di w sa ankò frè m. Voksal ou te fè m fè dènyèman frè m, al mete m chita nan restoran, ap prezante m kòm frè bagay sa yo. E men mwen fòm figi fanm sa pou ou a frèm, m pap fè sa ankò non frèm, sèl pou Mara wi. Ou tande sa m di w? E yo, Dedou, kwè m si w vle m non, ou wè Mara? Mara se yon bon ti fanm ou gen nan men w wi menn, bon ti fanm baz ou gen nan men w. Sa vle di ou wè, ou wè, si ou nan fè voksal ou, ou kite Mara ale, tonnè boule m frèm, m pa di ou pap jwenn yon bon ti fanm ki renmen w tankou Mara non, men w ap gade, jan moun yo konn di a, fò ta dòmi tan ou leve bonè baz. Pou di pran sans ou menm, pran tèt ou bro. Ok, m ap jere tout bagay frè m. Chita sou chèz la. Gen chèz la. Gen chèz la. Mwen kite chèz la la. Ou ka toujou chita la. E ti mwen lakay mwen. Silvouplè.